Se gen, se sur gen ke w di la. E pandan konbyen tan yo te dire e konbyen milyon l reprezante, konbyen dizèn ou santèn de milyon ou milya ke li reprezante, mesye le minis? Bon, nan moman m ap pale avè w la, o nivo di ministè, on est en train de conduire des analyses e pou arive a mèt des chiffres. Men se yon bagay ki remonte a depi lèzane, depi lakò Petro-Caribe. Depi 2006. 2006. Depi Petro-Caribe, men la situation s'est aggravée e a pati de avril 2019. Avril 2019. Avril 2019, permet que je note que c'est en mars 2018 libéralisation marché a te fèt, on a permis aux compagnies d'importer eux-mêmes leurs produits. Est-ce que les compagnies n'ont pas été transparentes dans l'exercice, monsieur le ministre, et ont engrangé des gains et des super gains de manière indue? Ann di se 2019 de préférence, se mas 2019. Wi. Wi, mas 2019. Wi, se lè sa a libéralisation importation fèt. Il a été décidé que les compagnies réalisent elles-mêmes leurs importations. Wi, donk la, nou konprann de lè a a dat, Leta peye au titre de subvention des produits pétroliers une enveloppe d'environ 16 milliards de goud. Ok, la, la, mete sibvansyon an akote. Mesye le minis. Wi, men m ap reponn a kesyon an, 16 milliards de goud. Lè konpayi an, paske ofèt, ce qui avait dans le temps, genyen yon pwosesis d'appel d'offres ki te konn lanse e ki te an faz d'amélioration, l'appel d'offres, men se te nan appel d'offres la ke te jwe les offres des compagnies. Sètadi konpayi ki te fè meyè òf la sou yon konpozant nan pri a, konpayi ki te fè apèl e ki te bay meyè òf lan, se li ki te konn pote pou lansanm di sektè. Men apati d'avril 2019, chak konpayi reyalize enpòtasyon pa l avèk son pri. Ki vle di ce prix est tombé, alò, ce prix nous tombe dessus. Se mo a sa, pri an, yo pote pwodui a, yo di nou men pwodui a, yo menm gen yon konpozant yo rele premium, epi yo di men premium ki mache avèk pwodui sa. Donk, Leta, li menm li pran sa ki devyèn pou Leta dè done, Leta pran done sa yo, se yo li materyalize a lenteryè de la strikti ki vin bay lye a sa nou rele de sibvansyon pa galon de pwodui debite ki te fè vrèman de chif vrèman fenomenal. Mesye Donk, la, si nou konprann byen, ki vle di lè se konpayi an ki vini ki bay premium ni, e sur lesquels l'État n'avait rien à dire, nou konprann? Ki vle di, donk, nou kapab panse tout bagay, sachant que dans cette partie, il y a la marge, il y a une marge qui revient à la compagnie qui réalise l'importation. Monsieur le ministre, pri a tonbe sou Leta, premium yo bay Leta n'avait rien à dire, e se kòmsi m ta di w gouvènans sektè a pa nan men nou, nou sipòte li. Èske se di w ap di nou konpayi yo t ap fè dezòd e Leta pa t ap fè travay li? Bon, de preferans, an nou di Leta pa t ap fè travay li. Donk, paske la, se des investisseurs. Donk, si Leta est absent, donk, on ne peut qu'en profiter. N ap fè travay nou kounye a la? E wi, paske la, gen anpil mezi ki pran. Prezantman, on reçoit une mission d'assistance. Bon, alò, byen antandi, se a distans. On reçoit une assistance du fonds parce qu'on a produit la requête qui a été agréée très rapidement par le Fonds monétaire dans le cadre des discussions qu'on a eues. Donk, yo gon asistans k ap demare le 11 juin. Et là, je vais faire en sorte à ce que les journalistes puissent participer aux ateliers qui seront tenus. dans le cadre de cette assistance technique. Sa se youn. Au niveau du ministère, qu'est-ce qu'on a fait entre-temps? Nou aranje nou, on est sur le point d'avoir un abonnement pour avoir accès aux données sur le marché international. Donk, se yon bagay ki pa t janm egziste. Se kounye a nou nan pwosesis, nou gentan siyen kontra avèk la firme pour que l'État puisse avoir à sa disposition les données quant au prix réel sur les produits pétroliers. Ok, atann, atann, atann yon segonn. Yon segonn, sou menm bagay sa. Allez-y, Fò de tout konsiderasyon sa yo, mesye le minis, avèk eksplikasyon sa yo sot bay la la, gon bagay presi, e moun k ap tande nou la yo ap tann nan men w antanke minis finans, kilè gaz la ap bese sou mache lokal la, mesye le minis? Èske nou anvizaje posiblite sa a? Bon, la, nou pa kab pale de bès la nan moman nou ap pale la. Paske m di nou, n ap travay pou nou revizite estrikti dè pri a. E antretan, gon apèl dòf ki te fèt pou nou eseye kòmanse regilarize sitiyasyon an. Gon konpayi ki genyen apèl dòf lan, ki gen pwodui ki sipoze antre demen. Ki konpayi? E se yon konpayi yo rele Prebel Riche Haiti. Ok, Prebel Riche Haiti. Li se yon konpayi ki espesyalize nan kesyon sa yo oubyen se nan sektè sa l opere oubyen nan lòt tou? Bon, e konpayi an, si nou pran e papye ke BMPAD soumèt nou, nou wè e se yon konpayi, bon, objè li un peu vaste, men e selon BMPAD, li genyen des activités deja ke yo reyalize ansanm avè l ki rantre dans le cadre de produits pétroliers, notamment asfalt ke li abitye pote an Ayiti. Donk li te patisipe nan apèl dòf lan, epi se li ki genyen apèl dòf lan. Pwodui l genyen yo ap rantre kilè? Demen? Wi, si mwen fye, si mwen kapab fye mwen a e enfòmasyon ki kominike pa la ligne maritime, l'agence maritime. Ok. Mentnan gen moun ki di Prebel Richard se yon konpayi ki gen anpil apèl dòf nan diferan sektè, yo di se konpayi ki gen pouvwa dèyè li. E sa yon moun voye mande m pou m mande w. Sa w ka reponn li souple, mesye minis? Bon, au niveau du ministère, e nou menm, tout ce que l'on sait, l'appel d'offres a été réalisé. Paske ofèt, sa m di nou an, nou menm, objektif pa nou se rive fè le maximum d'économie possible ki pou pèmèt nou gen de pri ki tradui reyalite ki egziste dans le domaine pétrolier. Se objektif pa nou sa. Tankou m pale nou de estrikti la, netwayaj k ap fèt ladan l, de konsiderasyon k ap fèt. Se nan lojik sa a ke apèl dòf lan te fèt, paske nou estime e premium yo konn ba nou yo te alalimit e egzajere. Donk avèk apèl dòf la, nou genyen de, nou espere genyen de meyè premium k ap fè nou genyen de kou ki, si d'aventure bès la kontinye, ki kapab repèkite sur le marché e ki kab pèmèt nou soti nan sibvansyon, kòmanse fè resèt epi retounen nan lwa 95 lan. Ok, on oditè voye mande m pou m mande w kisa k premium nan, kisa l te ye avan, kisa l vin ye, kisa nou ta renmen l ye o nivo de ministè a e de Leta. Bon, nou menm nou pa gon nivo de premium ke nou ta swete. Nou, sa, tout swè nou, se genyen meyè premium nan. Paske premium nan se une composante dans la détermination du prix de revient. Anfèt, nou genyen sa yo rele premium, nou genyen le prix qui est une donnée sur le marché international ke nou pa t janm genyen. Se li nou rele Platts. Se le prix Platts plus le premium, ça donne la valeur CIF du produit. C'est à partir de cette valeur qu'on va commencer dans la structure à décliner les taxes de l'État et ce qui est prévu comme revenu pour les différents corps de métier pris en compte dans la structure. Donk, ki vle di nou wè premium nan se yon eleman enpòtan, se yo de a ki fè nou detèmine ki pri nou pral mete nan estrikti la. Donk, si premium nan li egzajere, donk nou pral gon pri ki egzajere, nou pral mete nan estrikti la. Lè nou kòmanse ap fè, n ap dekline li, enben, nou pral rive nan de sitiyasyon kote le prix étant connu d'avance, étant fixé, donk tout surcoût ki vini ne peut être que préjudiciable pour le trésor public. Ok. Nou konprann? Paske pri an fikse, popilasyon an pa santi l kounye a. Si pri an pa t fikse, se te e Leta e popilasyon an ki t ap sibi l. Men popilasyon an sibi l a tou lè kou, paske lè Leta t ap fè ekonomi, sa t ap pèmèt nou genyen plis lajan pou envesti dan le financement d'activités en faveur de la population. Mwen konprann. Èske Prix Bel Riche, nan apèl dòf li genyen an, konbyen mwa l genyen pou l apwovizyone mache a? E èske l genyen lèt de kredi oubyen li adoube a de patnè entènasyonal ki ka pèmèt li kontinye operasyon l san ke pa gen shortage ou pénurie sou mache a, mesye le minis? Bon, la, étant donné qu'on est au début du contrat, On attend de voir ce que cela va donner. E nou genyen kontra ansanm avè yo, byen m pa t siyen kontra avè yo.